Wi, ou se sòlda, ou gen djaz ou renmen, ou gen djaz pa w ou renmen. Men krache sou travay on moun kòmsi ki se yon modèl, yon ikon pou timoun k ap vini ki ka ranplase l, m panse li pa bon. Fò n kenbe sa. Mentnan, apati de ki moman, Shabba, pral genyen aspè legal, lè pa egzanp, n ap pale de royalties, pa egzanp, pou yon moun ki pwodui yon mizik pou yon djaz, si o depa ou di nou nan vèbalite a, apati de ki moman nou pral rive nan aspè legal la pou ke moun nan ofisyèlman li gen yon pa sou mizik la, li gen dwa nan mizik la? Ok, pa bliye sa fèt depi atè. Se depi atè l fèt. Sa, depi nan negosyasyon. Byen, depi nan negosyasyon, paske gen dwa, pafwa ou gen dwa achte mizik nan men moun nan, ou di l, depi l touche, li pa gen kredi, li pa gen anyen, si l dakò. Sa vle di li ba w, li vann ou mizik la. Mizik lan, tout bagay, ou achte, tout kredi pou ou. Lè sa l vin pa gen tankou kòb k ap, si tankou si w nan BMI, si w nan kòb ki sou YouTube, se ou ki vin touche yo, paske se ou ki envesti, se ou ki fè videyo, se ou ki fè tout bagay. Men l toujou bon, lè kòmsi ou jwenn yon ti jèn ki travay ansanm avè w, paske ide pa l la te enpòtan pou mizik lan rive kote l rive a, lè l soulève tout moun. Lè w ba l kredi a, ou ede l. Li toujou bon, oubyen w di ok, pa gen pwoblèm, menm si se mwen ki fè depans yo, bon, se mwen ki gen mwayen an, se mwen ki pou fè depans la, epi se biznis mwen l ap vin jwenn. So, si w bay moun nan yon 10 pousan, yon 20 pousan, li gon lòt 10 pousan nan X atis li pwodui, li gon lòt 20 ki rantre chak mwa pou li. E menm lwaye kay li, li ka peye a sa. Ou l ap fè yon diferans. Lespri l ap pi poze pou l kontinye pwodui, jisteman, pou l ka pwofite a benefisye. Of course. M panse nèg k ap pwodui yo, nèg ki gen djaz yo, k ap pwodui avèk jèn talan yo, m panse si nou ankadre jèn yo konsa, l ap pi bon. Toujou ba yo yon 15 pousan nan mizik la, yon 10 pousan, li p ap deranje anyen. Pa gen anyen k ap deranje. Lè sa nèg la konnen, li gen yon ti bagay ki antre pou li, menm si w te ba l yon kachè avan mizik la. Sètènman, n ap gen pou nou retounen sou plato a avèk Mèt Fa. N ap gen pou nou pale avèk ekip Klass la tou pou nou konnen qu'en est-il de kesyon sa yo, piske sa gentan fè 2 eskandal nan kesyon mizik ki rive avan menm ke album Klass la sòti. Sa rive Klass, m kwè, avèk Rosie Delpé, youn ou 2 mwa de sela, ebyen, men sa rive ankò. Wi, Klass. Alò, te gon deklarasyon Rosie Delpé, jisteman. Pa yon deklarasyon. M kwè gon mizik ke Rosie Delpé t ap travay avèk ekip Klass la. E sou, m pa kwè mizik la pran lari, men sou fowòm, te gon deklarasyon sou fowòm, sou fowòm, e nan echanj. M pa kwè sa se yon pwoblèm, non. E paske lè kòmsi gon kote ou rive, tankou Klass, nivo Klass ye an, e se fight l ap fight, se goumen l ye, se yon konba l ye. Sa vle di tout zam li jwenn pou l goumen, pou l sòti tèt li. Paske lè si Klass sòti, albòm nan te mèt te gen 10 mizik ki pase, Richie pa gen youn ki pase. Se Klass ki benefisye. Mwen pa pral di X, ou mèt di X, Y ki te fè mizik. Se albòm Klass. Lè Klass ap jwe Bentley la, epi moun deyò pa ka antre, Amazon moun deyò pa ka antre, tèlman albòm kraze, tout bagay sa yo, afè pa nou n ap pale. Afè pa nou, Klass. Non, m panse jisteman. Non, men, sa pa soti talè a. M pa kwè, menm si Klass ta fè yon albòm 17 mizik, menm jan a pa Nu Look la, avèk 17 pwodiktè diferan, sa pa p retire anyen sou Richie. Paske li gentan pwouve l deja, Richie fin travay. Yeah, bon. Sa m ta pral di a, m p ap di piske li anndan emisyon an, se kesyon ke Shabba ap gen pou l reponn, e sa fè m ap kite l pou un peu plus tard. E sa se pou di ke, m panse, anpil fwa, de konkirans delwayal lan fè ke gen de bagay ki fèt nan sektè an ki pa aranje anyen. E m panse, menm si se ta vre, mizik ki lik yo, se ta de mizik ki te pral sou albòm Klass lan, m panse, Wawa e frè m ou ye, e li pa pwofesyonèl. E ou konnen li pa pwofesyonèl. Ya, m ta pral di jisteman, m panse menm si se ta Gazzman Couleur ki ta deside delibereman, jan Mèt Fa deklare sa. M p ap fin bay Leroy tò. Ou konn poukisa m p ap fin bay Leroy tò? Leroy se yon jounalis li ye. Se ou pou pa ba li pou l lage. Depi jounalis lan jwenn pou l lage, pou l fè tèt li, pou l fè, kòmsi pa bliye, Leroy k fè sa, Leroy pran wikenn nan pou li la. Tout bri se sou Leroy, se emisyon l ap fè, m konprann. Nan optik vizibilite, nan optik views, gen chwa yon moun ka fè. Tande, Shabibi, se pa tout fwa ou oblije Se kote chache views la. Chache views la, non, mwen menm se kote l sòti ak pwoblèm nan. Paske, kote bagay la sòti. Mèt Fa di se de moun ki gen mizik yo, se li menm ak Pwoblèm nan global. Pwoblèm nan global. Li sòti, jisteman, li sòti nan nan fason animatè a jwenn li an. Jwenn li an, wè. E li sòti tou nan chwa animatè a fè. Fè pou l jwe l la. Se la m ye avèk ou. Ou konprann? Se vre ke jan Shabba di a, animatè a gen a sa diskresyon pou l konnen èske l ap fè l ou pa. Ou pa, wè. Men, on moun k ap pwomote la mizik ayisyèn oubyen k ap pwomote Etyen May, pou kenbe koezyon nan mitan Etyen May la, gen de chwa petèt ou te ka pa fè. Monchè, monchè, jodi a, ou konnen fò gon nivo, fò gon nivo pwofesyonèl pwentu pou w rive fas a sitiyasyon sa, pou di ke ou gen mizik ou p ap jwe l. Pa egzanp, mizik y ap pale, mizik ki fè buzz pou Klass la, se de mizik, se yon mizik ke m gen, men hey, m p ap janm ta fè chwa tankou, menm fè yon moun tande mizik lan, alevwa pou m ta pase l. Se nivo pwofesyonalis ou ki fè sa. Men mentnan, jan Shabba di l la, jodi a nou nan yon kontèks kote n ap chache vizibilite, n ap chache jisteman views la, e n ap chache devan sèn nan tou. Avèk aksyon sa a ke animatè a poze a, li kenbe wikenn nan. Li devan sèn nan, n ap pale de li la, jisteman, nan emisyon sa a. E jan nou konnen tou, Leroy kòmsi gen Wi, wi, antesedan avèk Klass. Jisteman, gen tout sa ladan. Mwen panse tankou, se mwen menm, m ap di l e kote l sòti an, pou l al nan men Leroy. Wi, wi. Ki pa pwofesyonèl. Se sa. Wi. Se tankou on moun ou travay on La, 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 w ap pale a Gazzman, wi? Hein? W ap pale a Gazzman, wi? Ou nenpòt ki moun ki ta fè l rive jwenn animatè. M pa pale a Gazzman, se pa Gazzman ki fè mizik yo. Non, men se de moun ki gen mizik yo. Non, m pa ka pale a Gazzman. Selon Mèt Fa, se, bon, men se kon bagay. Selon Mèt Fa, se li menm ak Gazzman ki gen mizik yo. Si Leroy jwenn yo, si se pa Mèt Fa k bay yo. Bon, men se kon bagay. M pa ka pale a Gazzman. M pa ka pale a Gazzman. Poukisa pou m pale a Gazzman? Moun ki fè mizik lan, se li pou konnen se yon responsablite l genyen. Se pa, depi lè m kòmanse a m di nou sa. Se pa yon ti djaz bout mamit w ap travay lan. Se avèk Klass w ap travay. Se yon enstitisyon kote kòmsi. Sètènman. La, la, èske w ap repwoche pwodisè a le fèt ke li ta bay Klass de mizik ke li te deja pwopoze a lòt moun? Paske lè w pran, Klass pa yon ti djaz bout mamit. Klass se Klass. Se youn nan gwo djaz nan HMI la. Sa vle di si djaz lan ap travay avèk yon moun, se yon opòtinite li ye pou ou. Men jiska prezan. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen cheri. Tann mwen, tann mwen pou m pa pèdi fil ide a. Avanse, avanse. Yeah. Si kòmsi lè Klass bay travay avèk yon jèn, se yon opòtinite l ba ou. E m sot di nou sa talè a. Jèn sa ka travay a nenpòt lòt djaz ki poko sou map lan, ki pa gon gwo platfòm, li pa pote anyen pou li. Men lè se Klass, gon atant, mizik ou an depi l bon pase. Li ba l exposure a. Ou jwenn exposure a, non. Sa vle di, se kòmsi ou pral jwenn yon kontra, pandan nou chita la, tankou nou menm ki chita la, nou pral jwenn yon kontra avèk BET, epi kontra pral siyen epi ou fè yon mistake, epi ou pèdi l. Ou pèdi l paske ou